Hello, hello, zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen salye nou. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Zette Original ki rantre lakay nou avèk konsèy pou mondyal la. Si w ap bwè, pa kondwi. Si w ap kondwi, pa bwè. M konnen nou tout ap tann mondyal la, pa vre? Mayo nou gentan prepare pou ale aplodi ekip ou, se trè byen sa. Men gen yon bagay ke m vin di nou. Yon konsèy, sitou pou nasyon mwen, ki se nasyon ayisyen, ayisyèn, mwen pote konsèy sa egzakteman pou nou. Nou konnen nou ap tann mondyal la, e li rive. Pa vre? Li rive. E fè anpil pridans, fè anpil prekosyon, pran anpil prekosyon nan jou sa. Paske gen anpil deriv ki konn rive nan jou foutbòl la. Poukisa m di sa? Se paske mwen wè genyen bagay ki rive ke m konnen deja ki pase. Sa monte nan lespri m pou m pote konsèy sa pou ou menm ki pral gade match foutbòl la. E sa te rive nan yon zòn Ayiti, gen yon ti jèn gason ki gen 15 an, yon minè, epi ki te ap gade foutbòl lan, yon mondyal konsa. E pandan l ap gade l, li wè ekip li kòmanse ap pran gòl, li sou pèdi. Epi w konnen, y ap bwè, yo kòmanse ap fawouche, fawouche jèn gason an. Ebyen, li kouri lakay li, li pran yon kouto, li pike yon mesye ki te ka papa l. Sur le champ, mesye a tonbe, li mouri. Yo arete ti jèn gason an ki gen 15 an, yo al mete l nan yon prizon ki rele Ansavo, Ayiti. Sa make m, se rezon sa ki fè mwen vin di nou fè anpil pridans, pran anpil prekosyon nan jou sa nou ap gade match lan. Sitou moun ki Ayiti yo, nou konn mete televizyon nou deyò pou an gwoup, pou nou chita, pou nou gade foutbòl. Se trè byen sa. Gen moun tou, petèt nan moman ki pa gen kouran, ou menm ou pase yon dèlko, ou mete yon televizyon deyò, pou tout moun vin gade, moun ki ap pase, kapab gade. Se trè byen sa. Bravo! Men, fè l avèk anpil sajès. Fè l avèk anpil respè youn pou lòt. Pa bwè pou nou pa ka gen kontwòl tèt nou. N ap bwè kleren, n ap bwè byè, n ap bwè wiski, n ap bwè chanpay. Epi vin rive nan yon moman, nou pa ka kontwole tèt nou, goumen konn mete pye. Lapolis konn fè entèvansyon, arete nou pandan nou ap gade foutbòl la paske nou aji mal. Konsèy mwen pou nou, gade boul lan avèk kal, avèk trankilite, ak respè youn pou lòt, konnen se yon Ayisyen sanw ki chita kote w k ap gade boul ansanm avèk ou. Konnen se yon zanmi w ki chita kote w k ap gade boul la ansanm avèk ou. Ou renmen Brezil, pa vre? Ou renmen Ajantin, pa vre? Ou renmen yo, wi m konn sa. Se li w ap tann pou gade. Ebyen, ou pa gon lajan w ap touche lè w goumen an. Okontrè, se nan prizon w prale. Yo te arete jèn gason sa a, yo t al mete l nan prizon Ansavo, paske l te gen 15 an. E aprè sa, yo te vin pran li antre Pòtoprens avèk li, sa te pase an pwovens. Yo te vin pran l antre Pòtoprens avèk li, al mete l nan prizon timoun pou tann li gen 18 an pou l al jije avèk paran e moun ke l te tiye a. Sa make m. Se poutèt sa, mwen vini avèk videyo sa, pou m pote konsèy lan pou ou. E nan moman sa te rive a, gen moun ki potko, ki pa t menm met nan tèt yo, dizon si yo te ka Brezil, ok? Paske lè sa, Brezil potko ouvri pou anpil Ayisyen t ap frekante l, rantre sòti, tankou kounya, non. Ebyen, se kounya Brezil vin ouvri, gen anpil Ayisyen, Ayisyèn, anpil lòt nasyon ki vin ap viv nan Brezil. Men nan epòk lan sa te rive a, se te nan televizyon sèlman. Brezil potko ouvri pòt li pou Ayisyen lòt nasyon te rantre, non, pou imigran te antre, non. Se nan televizyon nou te toujou renmen Brezil, ap aplodi ekip lan, epi nou te renmen l. E m konnen Ayisyen toujou renmen Brezil, toujou renmen Ajantin. E le pli souvan, si w wè yon Ayisyen pa pou Brezil, konnen l se li pou Ajantin. Se konsa sa te toujou ye e se konsa l toujou ye de nos jours. Ebyen, konsèy mwen pou ou, fè anpil pridans. Ou gen yon zanmi kote w, w ap bwè yon byè avèk li, pa bwè depase. Ou pral kondwi machin ou, ou pa dwe bwè pou pa gen kontwòl tèt ou, pou al fè aksidan, w ap kouri pou rive kote k gen kouran, pou jwenn e pou al gade match lan, epi yon aksidan fèt, ou pèdi vi w, ou tiye lòt moun, moun mouri sou konsyans ou. Epi Brezil li menm toujou, sa pou li jwenn nan? L ap toujou jwenn li. Epi ou menm, w al goumen, lapolis mete pye, arete w, mete w nan prizon, ou tiye moun, non. Nou vin di w pran kontwòl tèt ou. Nou konnen ou renmen, e menm jan gon chante ki di, e m konnen lè w renmen yon bagay, ou damou, ou fou. Men fò w gen kontwòl tèt ou pandan w renmen Brezil, ou pral met televizyon deyò pou gade, pou aplodi ekip lan. Fè sa avèk respè, fè sa avèk trankilite, ok? Fè sa avèk trankilite. Ok, toujou rete avèk trankilite pou gade ti boul ou avèk zanmi w, avèk fanmi w, avèk konfrè w, ou menm ki gen yon wiski, ou menm ki gen yon chanpay, ok, bwè l lakay ou. Chita nan salon w, oubyen chita devan lakay ou nan lari an, kote w met televizyon an nan, ok. Fè sa w ap fè a byen. Yon fason pou pa deranje lòt moun, pou viv sa w ap viv la avèk trankilite, nan lajwa. Nou konnen kounye a, nou menm ki se Ayisyen ki ap viv Ayiti, nou, dizon, nou pa nan lajwa vre paske nou ap viv yon vi strès, yon vi kè pa kontan, yon vi chen manje chen, yon vi san respè. Nou konnen vrèman nou pa nan lajwa, men nou konnen moman boul lan, ok, moman mondyal la, nou konnen kanmenm, e nou ap fè yon mwayen pou nou achte yon chanpay, pa vre? Pou nou achte yon kès byè, pou nou mete la, pou nou bwè. Enben, menm byè sa w ap bwè a, boutèy la pa ka sèvi pou detwi yon frè w ki bò kote w. Boutèy byè lan pa ka sèvi pou tiye yon kòlèg ki vin gade boul la lakay ou, devan lakay ou, kote w chita, non. Fò w fè sa byen. Ou gen yon kès byè, yon lòt pa genyen l, nou ap rejwi ansanm nan yon foutbòl, nan yon mondyal, kè nou kontan, ok, n ap retire strès nou ansanm, ebyen boutèy sa ou pa ka pran l pou kase tèt frè w la avèk li. Paske poukisa? Gen bagay se pa ou menm ki t ap renmen kase tèt frè w la non, men si w bwè twòp, ou vin pa ka gen kontwòl kò w, ou pa ka gen kontwòl tèt ou ankò, ebyen, imedyatman yon moun vin fawouche w pandan ekip ou an danje, ok, kè w pa kontan, ekip ou an danje, l ap pran gòl epi w pa wè mwayen kote w pral pase pou chanpyon. Ebyen kisa k pase? Ou vin nève, w ap bwè, ou vin pèdi tèt ou. Ebyen imedyatman w pèdi tèt ou, kisa k pase? W ap vin goumen avèk menm frè k bò kote w la, avèk menm zanmi ki bò kote w la nou t ap bwè byè la ansanm nan, ebyen nou vin mande w, pa fè sa. Aji byen. Paske pou Brezil ou ye a, se sèlman w ap dan lajwa, fè kè w kontan, ou p ap benefisye anyen ankò. Pa vre? Ebyen lè w al goumen avèk yon Ayisyen, yon Ayisyèn parèy ou, poutèt yon ekip, kisa sa ap rapòte w? Hein? Yes, yes, yes. E alò, fè anpil pridans, zanmi m yo, nan foutbòl lan, pou pa gen tèt kase, pou pa gen zye pete, pou nou pa viv, e pou yo pa wè nou menm Ayisyen, yo wè nou lèd anpil, men si nan moman sa, jan Ayiti ye a la, nou al goumen ak yon frè nou poutèt mondyal la, al goumen avèk yon sè nou poutèt mondyal la, y ap wè nou vrèman lèd, e m p ap vle yo wè nou lèd. Ou konn sa w ap fè? W ap rete kal, w ap rete jantiman, gade ti boul ou, pase strès ou. Alò nan videyo sa, ou menm ekri nan kòmantè pou di m ki moun w ap renmen pou pran koup la. Pou ki moun ou ye? Hein? Vin di m sa nan yon kòmantè. Ke Bondye beni nou, ke gras Senyè a kouvri nou, barikade nou.